Pèp ayisyen, èske nou wè sa tèt ansanm ka fè? E pou sa wi ki fè yo pa vle nou met tèt ansanm, yo toujou vle pou nou nan goumen, pou nou pa ka met tèt ansanm paske yo konnen sa n vo. Yo konnen sa n ka bay. Apwè nèg yo te fin soude pòtay la, ki twouve l Wanament lan, nèg yo pentire pòtay la byen pwòp, yo fon drapo Ayiti ladan. E anplis, yo netwaye Wanament e yo moute yon drapo tou nèf, paske lòt la te chire, yo mete youn tou nèf. Èske nou wè kisa tèt ansanm ka bay? Se la wi, sa Sendomeng ap fè a pou n te tou pwofite bay leson yo la wi. Pou n te kòmanse plante wi. Se sa k fè Jovenel te vle pran dlo Marion, li te vle pran dlo masak la, se jis pou n te ka fè manje wi. Se sa nèg yo pat vle wè a ki koz nèg yo tiye Jovenel. Enben men li, men sa k tèt ansanm nan. Se pa kòmsi y ap plede fè nou mache, goumen antre nou, boule kawotchou. Se pa li k tèt ansanm nan, enben men tèt ansanm nan, men kote l ye. Fanatik Plezi Enfo yo, èske nou wè l? Se sa k rele tèt ansanm nan. Nou panse tèt ansanm, se fè nou goumen antre nou, boule machin malere ki redi, ki gen vye dat, li t ap redi pou l achte yon vye kamyonèt, oubyen yon vye machin pou l woule. Vye politisyen Ayiti yo ki p ap regle anyen pou peyi a, ki p ap regle anyen pou nou, yo fè nou boule l. Men li, gad tèt ansanm sa, sa l ka bay. Nou pa gen zam nan men nou non, n ap goumen ak dominiken yo la. Ak wòch boutèy sèlman wi. Wi vwala! Ki zam zansèt nou yo te gen? Yo pa t gen zam non. Ki gwo zam yo te gen? Enben men li, men rezilta a. Gade, wè, kounye a tout pil bagay sa yo t ap gentan Ayiti. Yo t ap gentan Ayiti pou yo vann. Enben men yo, men kote yo kanpe, yo pa ka vann. Y ap voye, e jete yo pral voye yo jete. Yo pral mete yon kote. Bon, si sa te, si nou te kapab, nou t ap fè plis. Nou salye w nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Pèp ayisyen, m vle di nou, an nou mete tèt nou ansanm, an nou pa okipe vye politisyen yo k ap fè nou kraze brize pou granmesi, yo fè nou pa menm konnen batay n ap mennen an, ki batay li ye. An nou bat pou nou mennen yon batay ki pote yon viktwa pou nou. Yes! Ann gade yon bèl batay ki gen Wanament la. Se yon bèl batay, yon bèl goumen menn. Vwala. Se sa ki koz yo pa vle nou met tèt nou ansanm. Yo konnen lè nou met tèt ansanm, ki rezilta nou ka bay. Pa yo konnen nou gen gwo ponyèt, nou gen fòs. Nou ka batay avè nenpòt sa l te ye a. Ou ka imajine w, nèg yo pa gen zam nan men yo, men y ap goumen avèk dominiken yo nan fwontyè a, ak kisa yo goumen avè l? Avèk boutèy, wòch. Ou pa panse si yo te gen zam yo t ap fè plis bagay? Ou konn ki valè dega nèg sa yo te ka pwodui? Yo! Se tèt ansanm li ye. Zansèt nou yo, pou yo te fè batay la, se tèt ansanm. Se yon tèt ansanm ki te genyen pou yo te fè batay la e pou yo te reyisi l. Yo pa t ap janm fè yon batay kote sa te di, la se pou mwen, la se pou ou. Yo te di ann met tèt nou ansanm pou n bay blan yo yon leson. E vwala yo te ba blan yo yon leson, jiskaske n te pran libète, nou pran endepandans nou. Kote sa n pa ka fè la? Nou konn vrè ènmi nou yo deja. Si te gon leta k t ap panse pou nou, ou panse sa Sendomeng fè la a, li t ap ka fè l? E kot w wè l te fè sa la? Tout pèp ayisyen t ap gentan gen kote pou yo travay. Menm jan jan Jovenel t ap bat pou l fè, li t ap fè yon kanal pou n te ka jwenn dlo ki soti Masak la pou moun yo te fè manje. Menm nèg yo k ap rantre Sendomeng al travay raje yo pou Dominiken e menm yo menm ankò te ka vin travay Ayiti tou pou n te fè manje. Nèg sa yo t ap ka rete nan peyi yo. Kiyès ki t ap vle pati? Pa gen moun ki t ap vle ale lòt peyi non. Nou t ap rete la pou n travay. Bon nou kapab. Anpil peyi se nou menm ki fè ekonomik yo mache anpil wi. Paske se nou k travay pou yo. Nou konstwi kay. Tout bagay se nou wi. Travay ki pi di yo. E nou menm ayisyen ki fè yo wi. Blan pa fè yo, se nou menm ayisyen ki fè yo. Pou ki rezon nou menm nou pa ka ret lakay nou pou n konstwi, pou n konstwi pwòp peyi nou tou? On pakèt vye politisyen tèt kribich ki pa gen anyen nan sèvèl yo menn. Poutan se yo menm k ap fè, k ap di nou kraze, brize, epi pòch yo menm ap gonfle ak magogo lajan. Pandansetan, kiyès k ap soufri e nou menm? Konprann? Pitit yo, kote pitit yo ye? Tout pitit nèg sa yo, madanm yo, ap viv aletranje. Epi nou menm n ap pase mizè pou yo, n ap anrichi pòch yo avèk lajan. Sa yo se yon bèl egzanp li ye pou nou. Si n te gen yon bon leta vre, ki t ap panse pou pèp. Ou wè sa Sendomeng fè la? Ou wè tout moun sa yo li voye vini an? Tout moun sa yo te sipoze jwenn ankadreman pou yo al travay. Paske lè yo Sendomeng, kisa yo regle? Se tè wi y al travay pou Dominiken, se nan konstriksyon wi y al travay. Paske gen de travay, kiyès ki pral fè yo? Dominiken pa pral fè l. Ki blan k pral fè l? E nou menm Ayisyen wi ki fè yo. Ou pa ta imajine w ki kantite kriye ki gen Sendomeng la pou tout Ayisyen yo depòte yo. Anpil kriye paske tout bagay yo ap gaspiye, y ap gate. E kiyès yo jwenn pou ki travay? Pa gen moun. Ki dominiken k pral travay pou ou fè tout tan sa ap travay? Redi pou ou? Dominiken pa redi frè m. Dominiken an se sèl plezi, se sèl nan plezi l kwè li. Kwè nan plezi mache pran plezi. Se nou menm ayisyen nou konn poukisa n soti e nou son pèp ki tèlman di nan travay. Nou travay. Malgre sa yo fè nou pase mizè pa vle peye nou. Nou still kontinye ap travay poutèt kisa? Nou konnen peyi nou pa bon, men nou oblije nou reziye nou. Nou bouche nen nou pou n ka bwè dlo santi a. Men a paske nou te ka rete Sendomeng vre non. A paske nou santi nou te ka rete nan lòt peyi yo non. Men pwoblèm se ensekirite, pwoblèm pa ka travay. Pwoblèm malfektè, e tout pwoblèm sa yo ki fè nou kite Ayiti. On kote ou byen viv, ou alèz ladan, lakay ou, ou t ap janm kite l? Ebyen, moun Wanament bay yon rezon. Moun Wanament bay yon egzanp ki trè klè pou n te degaje nou, pou n te ranje peyi nou, pou n te fè peyi nou byen. Ala bèl sa t ap bèl pou n te gen dlo masak la ki t ap wouze jaden pou nou. Ou wè kantite bagay nou pèdi? Dominiken kontan. Dominiken yo kontan wi, paske nou tiye Jovenel. Yo wè, e w ap wè kanal la, kanal la kraze, kiyès ki kontinye l? Pa gen moun ki kontinye l. Pa gen moun ki kontinye kanal la non. N ap toujou nan grangou. N ap toujou kouri al Sendomeng pou yo depòte nou. Paske pa gen okenn moun k ap panse pou nou. M panse si te gen moun ki t ap panse, se ta va yon bèl egzanp. Pou n te trase yon egzanp, pou n t al travay latè, pou moun yo te jwenn ankadreman, pou moun yo te jwenn ankadreman pou yo travay. Se sa k t ap bèl la. Pou n te wè mizè dominiken nan ki soufrans yo ta prale la. Antouka, kòm nou pa gen moun k ap panse pou nou, se nou k pou panse pou tèt nou, nou oblije. Antouka, m ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi, se te zanmi w, Plezi 1 Info. Bye bye.